Yo, konn sa k pase? Se mwen ki chèf ou tande apati de jodi a. Tout sa m di se sa k pou fèt. Nou ka viv ok, yon bagay nou priyorize. Gen moun pou yo viv, yo pran plezi nan manipile. Konsa l te ye, konsa li ye, e se konsa l ap toujou rete. Priyorite m se ou, priyorite se ou. Mwen vle pran men w pou mwen menm. Kote yo priyorize lanmou. Priyorite m se ou, priyorite se ou. Mwen vle pran men w pou mwen menm. Kote yo priyorize lanmou. Pa gen yon bon entansyon, m te jis vin fè yon. Konn lanmou se menm jan avèk yon maladi li. Li pa anonse ki lè l ap antre sou ou. E pa bliye l gon grenn medikaman. Grenn medikaman, si toutfwa w bezwen pou m geri vre, w a panse. Pa bliye w se grenn medikaman pou geri. Si se mwen ki medikaman w, sa byen fè m mal pou ou deja pa geri. Ebyen antouka, ou konn kòman tonton m ye deja, ou konnen m pa ka fè twòp tan nan lari. Ok. M swete. Byen kontan wè w tou wi. Bon, mwen, se pa pase. M swete ke ou panse byen, dòmi sou sa aswè a. Dakò. Kèt, se bèl fanm, fanm nan fò. Fè tout mwayen posib pou m gen fanm sa. Pitit, m panse nan Biden wi. Dat m pa wè w nan peyi a, pitit ou la toujou? Mwen se m nan Biden, pitit. Bon, sa m di la Biden, nan Trump, kay Trump. Pa Biden non, pa Biden ekspire, pitit. E pa fòt mwen non, sè m. M fèmen pòt sou ou. Ah, moun sa yo, moun, ou konnen moun sa yo pa renmen m. Konnen, pitit, n ap gon jan n ap vire nan vil la, pitit. Ki moun? Telefòn mwen te vin pèdi tou. E sa k fè m pa m tcheke si w konnen mwen m pa ka fè yon segonn pou m pa ba w zen. Pitit ban m zen. Eh, gen lontan m pa kale ti pwa. Kòman w ap bouje menm pitit? Sa w bèl konsa? Ti, ti, ti. O Bondye fò konnen m nan lari a. Di m non pitit. Granm de Leslie. Kòman Reji ye pitit? Bon, ou konnen nou la, n ap batay Reji la, l ap fè gwo gason, gwo gason. Oh, m panse n marye wi. Non, nou la an standby. Pandan ti moman m pa wè w la sè m, m panse marye w marye wi. Non, nou la toujou. Nou poko rantre legliz men gen bagay ki pi enpòtan ke maryaj. Bon, ou di m. Pitit, ban m zen non. Sa k ap limen konsa? Pitit. M manke pa wè si se ou wi, Vava. Hey! Wè, ou sonje dènye fwa n t ap pale, ou te di m konsa, ou menm tifi sa w pa janm gen mennaj, ou pa janm sesi. Sa fè avèk vi selibatè? Yon ti grenn ki fèk tonbe, pitit. Rete! Wè, pitit. Nèg sa e wè, nèg la renmen m ke m renmen l. Nèg la se fou l ap fou. Sa w di m la pitit, epi yo di atè nan tapach la pa gen lanmou. Enben lè w fè diferans la. Pitit, ban m zen. Nèg sa p ap sòti pou l pa pote yon kado. Se ti flè, ti sesi, ti. M prèske fou nan lari a pitit. Gen bagay nan men w. Ou konnen m pa gen plizyè zanmi isi an la, se ou m genyen avèk lòt frè a. M pa janm wè w. Ou mawon. Ou pa rele m, ou pa tèks mwen. Sa k pase? Zanmi, m ap viv pi move moman nan vi m wi la nan moman. Yo m strese, m domine, menm manje m pa manje non menm. Yo m gon pwa lou k repoze sou do m la ti zanmi. Si w te konn pwa lou sa, ou menm ou menm ou t ap pè m, ou te ka menm pè kanpe pale avè m la. Kisa l ye konsa baz? Bro, èske w Tout moun gen pwoblèm, ou sonje m toujou sou sa. Ti fanm bagay ki swadizan renmen m, ki toujou ap Bèl ti fanm nwa, yeah. Baz. M te toujou di w m pa renmen manzè vre. Non, sa fèt lontan, w ap toujou di bagay sa depi lontan. Jou pase yo menm fè yon jan menm ki ta manzè. Paske manzè toujou ap pran pòz otorite l sou mwen, kòmsi paske l toujou ap jere m tankou ti mwayen, li panse se li ki mèt mwen. Fò m fè yon jan menm kite manzè menn, epi m bezwen pi lib tou menn, paske m santi m akwoche nan yon relasyon tankou m te nan yon prizon. M kite a manzè. Ou konn manzè al pale a yon kouzen l menn. Yon kouzen l vin ban m presyon nan lari, misye gen zam. Epi sa k fòkè nan istwa a, misye egzije m pou m chache travay, pou m pa nan baz ankò. Sa k fè w wè menn, ou wè e la, ou wè nou pa ye pa nan baz zam tcheko menn. E la, m tankou m ap kache bro, pou m pale. Bon bagay pou m di w menn. Tande, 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 tande. Yo toujou di sa. Ou wè fanm? Fanm nan konnen li anba gason. Ou wè otomatikman, fanm nan konnen l ap ede w, l ap spenn ou, l ap pran pòz otorite li. E pa tout fanm non alò. Men erè sa m fè wi menn. Ti zanmi m toujou di w yon sèl bagay. Mwen nan yon ti kou m sot pran la, karelaj. Akonpanye m menn. Wè lè nou fini la, n ap ka poze seramik tout kote. Lè sa w ap pouvwa, w ap gen pouvwa pou tèt ou. Mwen si se pou pwofesyon, m plen pwofesyon. Men w konnen w pa gen pwofesyon pou bòdjòb. Ki pwofesyon w genyen? Ou jwe kibòd? Ou fè byen byen tande, djipè. Ou wè nèg sa? E sa k wè depi yon moun bat chyen sou li, pap, m vle manje yon moun pou li. Oh, nèg sa rezon pitit. Chak jou di l ap ban flè wi. L ap ban m flè. E pa sèlman flè non, se ti chèn, lòt ti bagay. Vire tounen nèg sa gon kado l ap ban mwen. Mezanmi ou byen tonbe pitit, ou byen tonbe. Epi se lè l ap mete m alonè devan zanmi l yo, devan fanmi l, l ap mete m alo. Pitit, wè, mwen menm, mwen k poko vle al prezante lakay ou konnen, m pa vle twò kouri mare pye. Wi, avan, wi se sa. Paske le pli souvan lè ou konn jan moun nan konn montre w li ye a, li pa konsa vre. Epi w al pot tèt ou la, ou pran nan 3 wa pitit. Men li fè prèv wi. Pitit m kontan pou ou wi, jan m konnen pitit ou pase mizè. Oh, ben ti mayo woz m ap mete, m amourez. Hi, papa ap touye m jezi. Epi tou, fò yo ban m nimewo la wi sè m. Konnen m te pèdi telefòn m ak tout kontak yo, men pou mwen. Fò fè mwen vye baz mwen sa pitit. Fò prezante mezanmi. Ki kado maten midi e swa kòmsa. Pou mwen lòt ou pou m ka bouzen. Ok cheri. Awa bon tou anrejistre l mèsi cheri. Oh wi pitit. Ou wè lè m kwè imedyatman m rive lakay la m ap rele w konnen kote yon moun prale wi. Sa k fè w limen konsa mwen menm tou m bay m pral tcheke pi wo a. Gon moun ki gon ti kòb pou mwen menm si w tande nèg la ap jere m nan men gon moun ki gon ti kòb pou mwen cheri m pral chèche ti kòb la. Ebyen sè m, m ap rele w wi. Oh, m pako kontan pase. M ap rele w. M ap rele w pou m ba w zen yo paske sa poko janm zen menm. Gen bagay. Gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Djipè, djipè kisa? Bro, ou konnen menm se yon rapè, m chantè, m jwe piano, men m fè montaj videyo, m fè enfòmatik. Men kounye a la ti zanmi. Ou imajine w nan moman m tèlman ap kache, menm jip mwen yo m pa ka pase men. Ok, ou pa ka pase jip yo? Pandan w pa ka pase yo, al aprann karelaj la. W ap ka poze seramik. Ou pral twouve l twò sal. Se sa wi, kòmsi ki blo yon pakèt ti jèn nan mond lan la, nan peyi an alò. Nèg la wè tout travay ki te ka ba l ti monnen yo, li pa fè yo. Chita bò lari an, ranse. Ou pa wè John pran limit li? Yo, men antouka men, kòm m gen randevou a misye la pou l al ede m, li pral prezante m bòs li a. Li di m bòs li a ka fè m jwenn yon travay oubyen l ka ban m yon travay men. Oh, gade, gade bagay ou pa t janm di m. Ou pral travay ou pa t janm di m sa. Tano. Wi. Ou konn poukisa m vin la ansanm avèk ou jodi a? Non, m pa konnen. Ok. M vin la ansanm avèk ou jodi a, se paske gen yon bagay trè enpòtan m ta renmen pale ansanm avè w. Donk m te vle pou nou twouve nou nan yon espas ki gen yon lòt lè, konsa pou n te ka pale de sa pi byen. Bon tonton, sa m fè ankò la mezanmi? Ok, se pa paske w fè anyen. Malgre jiskaprezan w ap kache m, ou ale mete m alèz pou pale ansanm avè m, men m kite w avèk volonte w Tanou. Sèlman, pa bliye, m toujou di w sa, nenpòt sa k rive w, si tout fwa m te konn ap pale w se pou bagay m te konn ap pale w ki rive w Tanou, pinga w ban m responsab chay. Bon, si te gen yon bagay m t ap gentan esplike w deja. Nenpòt sa k genyen m p ap kache w e m ap di w. Ben ok, m byen kontan sa. Bon, nòmalman Tanou, m pral poze w yon kesyon. M ta renmen konnen èske anvan manman w te pati a, li te pale ansanm avèk ou? Bon, pa rapò de kisa? Paske manman m pale anpil avè m, men m pa konn pa rapò de kisa. Non men, èske avan, kidonk alavèy de lè l ta pral pati a, èske l pa gen yon sijè kèlkonk ki te abòde ansanm avè w ou panse ke ki te mande anpil atansyon? Wi, nòmalman, manman m te kòmanse pale ansanm avè m, li te t ap di m anpil bagay ke m pa t ka konprann. Bon, pitit mwen, kote m vin chita avè w? Men m gen kèk ti bagay pou nou pale. Paske ou pa konn lavi, ou pa konn bagay yo. Tankou ou gen dwa la avè m, demen ou pa konn kote w va ye. E mwen menm tou, m pa konn kote m ap ye. Sa k fè m di w sa, kèlkeswa kote w ta ye, jan w wè w kòmanse avè m nan, jan w wè n ap viv la, se viv konsa. Pa janm mete w plis ke moun. Ou konprann sa m ap di w lan? Bon, manman, jan w pale ansanm avè m nan, kòmsi ou sanble yon moun k ap fè m adje. M pa konprann. Non, se pa adje. Se pitit mwen ye, se nan sans sa. Se pa adje, nou poko ka mouri. Non, m konn sa. Ou konnen mwen, papa m pa t avèti m lè l t ap mouri, se sa k fè m oblije mande w èske se yon adje w ap ban mwen, paske m pa ta renmen sa pou mwen, paske m pa ka viv san. Non, ou konnen m gen papa w gen lontan l mouri, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Sa vle di si m gen kèk bagay pou m pataje avè w, pou m pataje yo. Ou konprann sa m di w lan? E menm si m ta vle di bon, si m ap sòti, m ap kite Tanou nan men tèl moun, si m pa ap kite Tanou nan men tèl moun, si m ta gen ide fè yon bagay m ap kite Tanou nan men tèl moun. M p ap kite w nan men ni matant, ni kouzen, ni kouzin, se nan men Reji m ap kite w. Ok, ok. Bon, tonton deja li dwòl deja. Men se sa k fè m ap kite w nan men n nan. Se sa k fè m ap kite w nan men n nan. E pou plis abitye a Reji tou. E Reji li menm, se nan men m, se mwen ki plis leve Reji. Sa vle di Reji konnen tout kijan pou l viv avè w. Si pa egzanp, m ta gen yon pwoblèm, ou mèt konnen se Reji k ap reskonsab. Oubyen m pa ta la, se Reji k ap reskonsab ou nan tout sans, lekòl ou, tout bagay. Ou konprann? Wi. M pa t konprann anyen nan sa manman m t ap di yo. Kidonk jiskaprezan la, si m byen konprann, ou pa, depi lè manman w fin ale, ou pa pale avè l nonplis? M pa janm tande l. M ekri l, m rele l, m pa janm tande anyen. Ou pa janm tande l. Mwen, bagay sa parèt biza, franchman. Jiskaprezan m pa ka konnen si manman w vivan, si l pa vivan, ki kote l ye ak ki kote l pa ye. Kèt man. Tan dat map tann misye la menn, misye pa janm vini. E sa mwen ye avèk Fednerson nan wi menn. Nèg la di mennen yon travay kounya mwen ap tann nèg lan. E bòs la ki tap banm bri la menn. Yo Fednerson menn, kote w ye la big man? Map tann ou wi frè a. Map tann ou menn. Lè nou te gen randevou deja frèm. Yo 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 yo. Ah monchè menn, tann dat map tann ou la menn. Baz, ou raple w m pa lib ankò, jan m te lib la? Ou raple w? Konnen menn. Men ou te di travay la enpòtan pou ou menn. Travay la enpòtan bro, men pa bliye kote nou chita la, e tankou nan baz la nou te ye. E nèg la di m konsa l pa vle m nan baz ankò, se chache travay tout fason m jwenn. M konnen. Imajine w, menm lè m pa twò gen bezwen non, men nèg la di fò m travay, li pa vle bay baz sa non. Ya men ann ale baz, nou pa prete non papa. Paske misye gentan ap banm bri la, misye ap tann mwen. E wè toutotan bagay sa pa rezoud menn, believe me m pap ka manje menn. Men ou panse menn, se pa nou menn, m sonje zòn wi menn. M ale nan zòn lwen. Poko nan bagay sa menn. N ap jere lòt tout bagay. Mwen sèlman sa pou fokis la, jwenn yon travay menn. M espere misye, m ap menm, m ap di misye chache yon bagay pou bon fè. Men banm di w, èske w panse m ka jwenn yon travay ki nan domèn mwen? Yon travay. Yon travay kòmsi pou m stil toujou fre, pou m tou pase drip. Ou wè sa m vle di w lan? M pa ka pwomèt ou pou al travay nan lopital. Ou wè sa m vle di w lan menn. Fè m jwenn yon bagay ki lye avèk domèn mwen menn. Imajine w nèg la ta envite m nan mason menn. Sa m pral fè bro? Non, misye pap gen travay sa papa. Ann ale, ann ale papa. Nèg sa menn, misye pa pral fè w fache frè m. Lè l t ap pati a tou, li t ap pale yon seri de bagay ansanm avè m m te vrèman twouve ki biza, men kanmenm alafen gen moun m konnen. Chak moun gen yon, kòmsi gen lib abit yo pou yo pran desizyon yo vle. M te eseye konprann li. Men jodi a Tanou, m vle devwale w yon sekrè. M ta swete ke ou kenbe sekrè sa pou ou menm sèl. Men pa gen pwoblèm non, depi te gentan di m sekrè a m konnen se kòm m pa gen zanmi aprè madanm ou m pa zanmi avèk ou. Ok, m byen kontan sa. Nòmalman Tanou fòk mwen di w ke prèske tout byen manman w te posede, mwen gen kontwòl yo. Se nan men m yo ye. Se sa? Egzakteman. Men manman m t ap, manman m plan l t ap fè pou l te al, pou l te deplase. Fòk mwen di w sa tou, lè w wè tout lekòl ou ap peye a tan, ou pa janm, bon, paske yo pa janm mande w kòb lekòl, se paske tout kòb sa ou kite a, mwen toujou itilize yo pou mwen konble vid ou yo, oke? Men kòm m panse jodi a, ou se yon moun ki mature, donk gen bagay ki pa sipoze sekrè pou ou ankò, m vle fè w konnen ke m gen yon pakèt byen nan men m. E Bon, m panse nenpòt lè w santi w ta gen nesesite yon bagay petèt ou konn jennen, ou ka toujou fè m pa, ou ka toujou apwoche m paske ou gen kòb nan men m. Sof ke m pa ta renmen w itilize w nan movèz kondisyon paske manman w te fè m konfyans pou m byen jere w. Patwon! Tande, tande, tande. Bro, bro, bro. E kot misye, misye k ap ba w Ya men, patnè k gen travay la men. Bro, pandan sa gon bagay ki pase nan tèt mwen la baz. M bliye m pa t di w sa. Sa k pase? Gon lòt moun k ap tcheke yon lòt travay pou mwen. Li te gentan pale avè m tout bagay konsa. Mwen, ou te di m sa, ou konnen patnè nou ye. M just fè strik la avè w. Menm lè nan moman an m pa twò fè strik paske travay m ap chache. Sa k pase menm? Ou te di m veye travay ou rive la menm. Ban m repons avan, avan pou m antame yon lòt pwosesis. Ou konprann sa m di w lan? Kouraj, bon kouraj. Ankoulak, bon kouraj menm. Jere tout bagay. Salye patwon an. Yon nèg ki te bezwen travay menm. Patwon. Kòmsi, Pako, nèg sa w mennen, poukisa? Bon, patwon, ou konnen m wè w, aparaman w gen ti mwayen nan men w, patwon. Misye bezwen travay, misye patnè m. M wè misye vin la, misye deplase. Ya, e. Misye konn poukisa l deplase a wi. E m pa t ap ba misye travay tou. Pa gen pwoblèm, men bagay m pa konnen, paske ou konnen. Ou konn vil la pase m. Daprè ou menm, daprè lojik m fè, ou wè w sou travay? Oh, patwon, poukisa w di sa? Bon, jiskaprezan, se pou ou m ap travay, patwon. Non monchè ou pa sou travay monchè. Ou wè tèlman ou pa sou travay, mwen al chache yon lòt moun pou vin anplwaye. E misyon m ba w fè a ou poko menm ka byen jere l menm. Ya patwon, sa sa yon erè l ye, m ap jere sa. Men kisa m pran la monchè. Imajine w, ou kite peyi w pou move lavi, yon lavi miyò, kounya gade nan kisa m vin lage tèt mwen. Avèk yon fucking Valeria, yon fanm m pa menm renmen Bondye. Monchè ban m di w, èske fanm ki nan men w lan se voye m te voye w al damou? Èske se womans m te voye w al fè? Men se sa, e verite sa m bezwen nan men w jodi. Men pa bliye patwon, anvan w te voye m, ou te di m konsa fò m reyèl. Donk jiskaprezan fanm nan kwè nan mwen. E, bòn nouvèl, fanm nan gentan mennen m al wè yon matant li. Sof ke l pa vle mennen m al wè tonton l. Paske l di m o tonton l jalou, yon bann bagay. Men kanmenm, m panse l ap mennen m al wè tonton l kanmenm. Monchè, daprè lojik m fè mwen menm, analiz mwen fè, m wè w plis sou damou ke misyon m ba w jere a. Ou plis sou damou, ou plis sou fè womans. Ou konprann? Non men patwon, se travay la m ap fè pou ou. Kounya la m wè, bon, genlè se travay ou pa t ko jwenn, ou pa t ko jwenn travay, m pral met travay nan men w. Oh, e pa travay m t ap travay la patwon? Non, ou pa t ko sou travay monchè. Ou wè si w te sou travay, travay lan t ap mache depi tann dat sa. Ou pa t ap pran tout tan sa avèk travay m ba w fè a. Ebyen, kisa ankò la men pale avè m. Sa w vle m fè ankò? Sa m vle w fè? Wi. Monchè, m bezwen w kidnape fanm nan pou mennen ban m. Oh! Kòman kidnape fanm nan menn? Yes, bezwen w kidnape fanm nan. Hein hein, m pa t panse se jan de bagay sa w t ap fè. Monchè, w pa gen tout literati sa ou fè. M di w yon misyon se fini. Kidnap, m pa kidnapè. Se de chwa. Non, non, se de chwa. Se swa ou remèt mwen tout kòb mwen te envesti nan ou a yo, ou di mwen si w kidnape fanm nan mennen ban m. Ou fè misyon an byen. Ou wè jan w wè m la frè m? M pa abitye fè mal menm. Donk, m ap mande w on favè frè m. On favè, retire m nan dosye sa. M p ap kapab. Donk mwen menm, e kòm ou te ban m on travay, m demisyone frè m. Oke? Paske m pa ka nan kidnapin menn. M pa ka nan kidnapin, m pa ka nan bagay sa yo. M pa tande sa w sot di a, repete mwen ankò nèg. Frè m, m pa abitye fè mal. M pa abitye fè mal. Ou te kontre avè m, vre w te ban m opòtinite, men m pa t janm panse l te gen sa dèyè l. M te panse se yon ti travay nòmal, omwen m te panse se yon ti fanmi ou te vle byen pou li, ou te wè m bo gason, ou te wè m byen kanpe, ou te chwazi m pou li. Men kounye a, lè m wè ke se bagay negatif, men ou mande pou m kidnape Tanou, men m p ap ka fè sa pou ou. Yo, ban m di w yon bagay. Se pa kidnape non m mande w kidnape. Lè m di w, lè m mande w pou kidnape l la, se pa mal m pral fè l non nèg. Kidnapin pa gen anyen ki bon ladann non frè m. Tande, tande, tande. Se mwen k ap pale ansanm avè w. Tande sa m ap di w. Ou wè m mande w pou kidnape manzè a? Se yon seri de papye m bezwen pou manzè jis siyen pou mwen. Ou konprann? Paske m gen moun k ap pot papye yo ban mwen, sèlman m jis bezwen pou ta nou siyen sèlman. E sa m bezwen nan men w. Tout kidnapin se kidnapin. Èske se damou ou gentan twò damou ki fè w kounye a m pa ka konprann misye? Men pa kesyon de damou patwon. Ou pa t jwenn mwen a zam nan men m frè m. Ou te wè m te, se vre, se vre m konnen bagay yo pa t twò bon nan men m. Men ou di w ap ban m yon travay patwon, kounye a w ap voye m. Bon dayè m pa ka nan patwon avè w ankò. M pa ka nan patwon avè w ankò paske mwen m p ap ka fonksyone avè w oke frè m. M pa tande sa w di a. M p ap ka fonksyone avè w ankò patwon. Yo, konn sa k pase? Se mwen k chèf ou tande apati de jodi a. Tout sa m di se sa k pou fèt. Se de chwa. Oswa w ban m Tanou kounya, oudimwens m eklate sèvèl ou.